Asogwe, dòmi reve, oungan aple yo, sitou, espesyalman oungan ki nan tout, m ta ka di, seksyon rekile, komin, abitasyon, lakou, Souvlans, Souvlans, Soukri, Badjo, Bwa Kayiman, e tout kote sa yo, Sodo. M ta kapab di tout reprezantan sa yo ki fè pati de wayòm nan, 205 òganizasyon vodou, n ap pale nan non tout, e plis lòt òganizasyon vodou ki poko rive nan enskri nan wayòm nan, ebyen, nou di ke gen yon pwoblèm nan peyi Dayiti aktyèlman la, ki se yon pwoblèm viris yo rele kowona. Ebyen, èske li se yon viris enpòte? Èske se yon viris fabrike? Èske se yon viris misyon ki prepare pou redui to moun dan lemonn? Èske li se yon misyon pou boulvèse lemonn, pou mete nou tout an boulvès, pou mete nou tout an, m ta ka di, youn pè lòt, youn divize ak lòt, madanm divize a mari, pitit divize a papa, zanmi divize avan zanmi? Bon, malgre sa vin fè ke pwoblèm sa vin fè nou plis aplike salitasyon kout ponyèt la ki se sanprèl, salitasyon avèk pye w. Ou konprann? Avèk pwostène nan sans wayal. Èske kounye a tout sans se sans espirityèl? Se salitasyon mistik. Men lontan yo te konn di wi, se salitasyon negatif, se moun ki nan vodou, se moun ki bò isit, bò lòt bò. Tandiske kounye a, men l vin natirèl. Ke l pastè, kèlkeswa ran sosyal ou, nou salye an pwostène, an wayal, nou salye an kout ponyèt, ou konprann? Nou salye avèk pye, ki se yon salitasyon mistik, ki se yon salitasyon espirityèl. Sa vle di, wè, Ginen yo, lespri yo, zansèt yo, te gentan ban nou prepare salitasyon pou jou nou angaje pou nou pwoteje tèt nou. Nou wè kòman Ginen an gran, nou wè kòman vodou gran. Ebyen,